E m panse rèv yo gwo, men menm m reve yon atis entènasyonal. Nou sou wout la. Wi, wi, m panse, n ap bon, tèt frèt, n ap bon. M byen kontan ke w pale de koze ou menm ki pral yon atis entènasyonal la, kounye an nouvèl la gaye sou entènèt la ke w ap nan Konpa. Bon, ou di tout bagay wi deja. So, jan m te di w talè a, se ke Ayiti an reta ke nou pa ka inyore sa, ou konprann? Donk, yo petèt ap ba l yon lòt direksyon koze viza, fè yon pakèt bagay avè l, men m panse se yon bagay ki yo jis fasilite yon atis pou l. Ki t ap vini kanmenm. That's it. Sa vle di, se step by step ba yo, se youn aprè lòt, that's it, ou konprann? Pa wè moun k ap di fyète, pa gen fyète, bat do, bat eksetera, se sesi k bay li, se sela. Donk, ou di tout bagay yo. M panse ke gon pakèt atis ki ladann, se pa sèlman mwen menm ki pa chante konpa. Ou konprann? Donk ki ann di Roody Roodboy pa yon chantè konpa, Roody Roodboy se yon atis varyete li ye, li fè tout stil mizik. Donk li nan Konpa Festival, Kenny Haiti, Fatima eksetera. Donk m panse sa. Bien sûr, bien sûr. Se sa ki enpòtan. So poukisa se rap kreyòl? Èske se dezinyon yo vle mete menm yo pa gentan pale de rap kreyòl? Non, kòmsi se pou te di non m pa vle l. Non m pa vle l, se konpa se rap. Ebyen se rap ki pou bay sa. Nou pa ka ba tèt nou manti, si m ap di tèt mwen se rap ki pou bay sa, m te gen dwa granmoun. Ou ap mouri, ou pap jwenn li. Paske jisteman, e m toujou di sa, moun ki vle kategorize rap la, yo pa ranfòse l, okontrè yo fèmen l yon kote. Exactement. Si se rap kreyòl ki pou al bay konpa oubyen rabòday, bourad ke l al bay li. Si rap kreyòl la tou petèt an feblès, se sou konpa pou l apiye, se sou rabòday la pou l apiye, fò l apiye sou li. Exactement, m pa vle moun panse se yon favè oubyen yo bay entèl. Non, yo bay li pou yo elaji kad la menm. Definitivman menn. Kounye a, kòman w pral pare pou Konpa Festival la la? Paske ou gen fanatik, of course gen moun k ap tann ou, men gen anpil moun ki pral dekouvri w la premyè fwa tou. Èske ou santi ke se yon challenge ke w pral leve la? Wi, men kite m di w, se petèt afich Konpa Festival la ki soti anvan. But, se festival Orlando a ki prime. Ki prime, ok. Wi, egzakteman. Donk, sa vle di w ap fè yon festival anvan festival konpa? M pa vle di wi paske m pa sonje dat yo. Ok, ok. M pa sonje dat yo, but se Konpa Festival, se festival Orlando a ki bay Konpa Festival. Sa vle di se festival Orlando a dabò, epi festival, epi lòt pwomotè tcheke, etsetera, etsetera. Kounye a, kòman w pral pare w pou sa? M panse sa se yon gwo bagay ke li nan karyè w. Pa viza a non li menm non, men al jwe sou sèn sa. Wi. Bon, e m panse ke gon pakèt, depi gen Ayisyen la, m panse m ap frape. So mizik yo gentan rive deja. M panse ke al jwe Gonayiv pa egzanp, m panse ke l petèt ka fè plis efè e nan festival konpa oubyen festival Orlando a paske 1 moun yo poko janm wè m ditou, moun ki pa antre Ayiti yo, 2 mizik yo rive, mizik yo rive keseswa Gonayiv, keseswa Etazini. Donk efè a m panse l ap fè pi vit paske yo poko wè m epi mwen menm ki rete pou m asire. That's it, san pwoblèm. Kounye a, w ap bay yon albòm ane sa a, José? M kite lè a pou Baky frape. M kite tan pou Baky. M kite tan pou Baky. Kòman w kite tan tou pou Baky? Apre Baky soti albòm nan, w ap soti pa w la ou menm? Wi, men m pa vle al, ou konprann, pou n pa al monte sou lòt. So m kite Baky frape. Non, èske w pare? Paske Baky di l pare li menm. Bon, men m panse ke se plizyè mizik ki fè yon albòm, nòmalman. Donk mizik yo la deja, men m pa pral di ke m pral pwomèt yon albòm ane sa. M ap kite pou Baky frape, m panse anpil moun ap tann albòm Baky a. So m panse. W ap kite Baky fè ane a. Wi, wi, wi. Mwen ap la tou pou m sipòte Baky tou.